Tankou m wè Fils-Aimé ou pa vle kipe pouvwa menm. Tankou se pouvwa manman w a papa w li ye, ebyen pito yo mete w prezidan avi. Oh oh, gadon moun mesye. Martelly, retire don sou mwen tande. Nan 5 ans, sa w te fè pou Ayiti? Ou pa t fèm anyen non. Ou pa wè nan 1 an nan kisa moun yo te fè pou peyi a. Lame, polis byen ekipe gras a mwen menm. M achte zam, m achte materyèl ba polis la. Si w wè Matisan poko debloke, se wout lan k kraze. Men mwen menm m kreye tout mwayen pou m fè wout lan debloke. Ou pa wè Ameriken ap sipòte m se paske m ap fè yon bon travay. Tps ou wè yo pa vle bay Ayiti an, se paske Ayiti ap byen fonksyone. Se gras a mwen menm. Men ou menm, di m kisa w te fè. Bon, si w gen fanmi w ki lekòl kounye a, se gras a mwen menm ki te fè y al lekòl nan tan m nan. Si genyen k pa t mouri grangou, se gras a mwen menm nan ti tan m te fè a. Paske fanmi Ayiti yo, depi w fin pran pitit madanm ou, flanke yo lòt bò, vye lòt fanmi yo, ou lage yo. Se mwen ki te fè y al lekòl, se mwen ki te ba yo manje. Engra, ou pa ka vin di m pa t fè anyen pou peyi a.